Monchè, depi maten m nan zòn nan la wi. Pa yon grenn fanm pase la menm non. Pitit fò nou jwenn yon nèg wi pitit paske nou bezwen yon bòs a pye nap mache nou pa gen anyen nan men nou sa w panse pitit? Wi paske nou bezwen bagay sa nou pa ka rete konsa. Bonswa. Nan zòn nan nou abite? Pa two lwen non, poukisa kesyon sa? De mwen nan zòn nan kòmsi nèg ki gen anpil kay, anpil machin, E vre? Vwayaje, m fè le tour du monde. Pitit, an se vre? Wi. E apre sa, ou menm bò isit la w abite menm? Kijan w rele menm? Non pa m se Samy Beat Ti Kolon. Ah, ok. Lè se atis, ou di Samy Beat. Lè se pou lajan, Ti Kolon. Ok, Ti Kolon. E apre sa, sa k cho menm, sa w regle? Ah, nou la, nou la. E biznis, koze biznis m ap regle senpman, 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 senpman. E poukisa w rete nou la menm? Paske m t ap chache de moun tankou nou. Se vre? Dènye modèl iPhone nan m pral fè w woule wi. E vre? Waw. Sa w ap di konsa? Ou serye? Genlè pa enfòme. Oh. Se yon nèg ki fè le tour du monde, Paris, en France. Aktyèlman la, sa k fè m an Ayiti. Se pwoblèm kowona k fè m an Ayiti la. E vre? Se ti kolon kap byen pase ak 2 medam. M pral gate sa. Yo, sa w ap fè la menm? Kòman? Epa ou gen travay a bòs yo pou fè ou pa fè yo menm? Travay bòs? Ki bòs? Si gen pou bòs, se mwen ki bòs wi. Ou bòs? Ki kote ou bòs? Nan pòch mwen. Menm travay a nèg la misye pa fè mesye. De maten misye pa bale. Pa bale. Ou pa lave chodyè menn. Oh! Menm kaka chen yo misye pa bay non menn. Ah menn, ou pa ta fèm sa menn.